Kòman pou telechaje videyo sou Instagram san pwoblèm. Ou renmen ide a? Ebyen, sa wap tann? Se pa ezite, kite yon like pou nou, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, se pa ezite, se abòne avèk chanèl YouTube sa, kote ke ou pral jwenn anpil, anpil bèl videyo pou edew chak jou. Ebyen, se videyo sa a nou pote pou ou jodi an, nou pral montre w. Ebyen, map montre w kòman sa ye. Map antre nan aplikasyon Instagram mwen. Mwen antre nan aplikasyon an. Bon, ok. M jwenn videyo sa a. Ok, bon. Videyo Ingla sa. Bon, m ap chèche yon lòt videyo. M ap chèche yon lòt videyo. Bon, ok. M jwenn videyo CR7 sa. M pral telechaje. Kisa m fè? M ale anlè a sou 3 pwen sa. Sou 3 pwen sa, m klike sou 3 pwen an. Kisa m fè? M ale sou copiar link. Ki se kopye link. M kopye l. Men gade, link mwen an kopye. Kounye a m sòti sou aplikasyon Instagram nan. M sòti sou li. Kounye a m ale nan navigatè telefòn mwen an. Mwen menm se Chrome mwen itilize. Mwen klike sou Chrome. Mwen ale nan ba de rechèch mwen an. Mwen ekri save. Save from pwen net. M fin klike sou li, kounye a, mwen voye l ale. Voye m voye l ale, ebyen, sit la ap mache. Kounye a sa m fè? Nou wè espas vid lan, mwen klike sou li, yon senp klik, sa m fè? N ap gade men link mwen, link m te kopye la tou alekran. N ap gade kote sou nan anlè e klavye a, m gen yon link, men link mwen an la, m gen yon link anlè a la, men link Instagram. Sa m fè? M pral montre nou paske e pa tout telefòn ki genyen e ki montre ki parèt jan pa m nan parèt la. Sa m fè, m ale nan espas vid lan, mwen peze dwèt mwen sou li. Peze m fin peze dwèt mwen sou li, epi mwen klike sou colar ki se kole. Ok? Otomatikman m fin kole videyo a, ebyen videyo a, sit lan tou mache. Ok, men videyo m nan gentan parèt la. Ebyen videyo m nan gentan parèt, ebyen n ap gade l. Kounye a m ale anba videyo a kote ki se baixar MP4, ki se download, telechaje e MP4. Sa m fè, mwen klike sou baixar MP4 la. Ok. Kounye la, yon lòt fenèt ouvri. N ap gade sa se yon piblisite aplikasyon ban mwen la. M pa bezwen enkyete m de piblisite a paske travay mwen gentan fèt. Sa ki enpòtan, se flèch sa anba a. N ap gade flèch lan k ap mache anba a. Se li menm ki enpòtan. Kounye a, m ap gade la. Kounye a, telefòn mwen e videyo m nan ap telechaje kòrèkteman la. M ap tann li telechaje. Pandan m ap tann li telechaje a, m ap di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, se pa ezite, se abòne avèk chanèl YouTube lan pou pa pèdi ansanm bèl videyo n ap poste sou chanèl sa. Ebyen, si w gen kesyon, se pa ezite kòmante, ebyen kite ansanm kesyon pou nou pou ke nou kapab ede w. Ebyen pa ezite tou, like videyo a, ankouraje nou nan travay la. Ebyen n ap tann videyo a telechaje pou ke mwen kapab montre nou travay la, videyo m nan ap telechaje. Ok, n ap gade la, men ni anba, nan pati anba n ap wè gen yon V, tele, e videyo m nan fin telechaje. Sa m ap fè? M ap sòti sou sit lan. M sòti sou sit lan. Kounye a m prale nan fichye telefòn mwen pou m al montre nou videyo sa. Videyo sa ki se videyo Cristiano Ronaldo. Ebyen m klike sou fichye. E fichye telefòn mwen an n ap gade la. Men m pral montre nou videyo m nan ke mwen sot telechaje la. Ebyen men ni, n ap gade nan pati anlè a. M ale nan download, nan pati telefòn mwen, m klike sou li. Ebyen, n ap gade videyo sa nou t ap gade sou Instagram nan, men ni. Ebyen, li bèl e byen prezan, m kapab di, nan memwa telefòn mwen an san pwoblèm. Men ni, se videyo sa jodi an m te pote pou nou, pou nou konnen kòman pou ke nou telechaje tele videyo sou telefòn nou san pwoblèm, san okenn difikilte. Ebyen, ou renmen videyo a, ou renmen travay n ap fè a, ebyen, ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, se pa ezite. Se abòne avèk chanèl la pou ke ou ka resevwa tout videyo n ap lage. A la pwochèn pou lòt videyo.